A wi! Moman nou t ap tann nan rive! Ebyen zanmi m, sa fè lontan ke w ap chèche yon chanèl ki rakonte anpil bèl istwa, ki gen leson moral ki kapab sèvi w pou tout lavi. Ebyen nan moman li pa lòt ke Don Roro Funny. Lè w fin tande istwa, pa bliye abòne avèk chanèl la pou w kapab ankouraje nou. Mèsi. Gen paran ki panse depi yo fin fè yon timoun, yo ba l manje, yo ba l bwè, se tou. Ebyen sou pwen sa medam mesye, kite m rakonte nou yon ti kout istwa. Vwala se te yon nèg ki te gen yon sèl pitit gason. Men misye pa ta rive mete pitit gason sa lekòl menm yon jou ki pi piti nan lavi l. Ebyen gen yon lè ki vin rive, misye vin gen yon maladi ki tonbe sou li. Misye ap soufwi. Epi pitit gason an pran misye, li kouri lopital ansanm avè l. Lè yo rive lopital la, yo fè konsiltasyon pou misye, epi lè doktè a vin ba l rezilta, li fè konnen ke li gen yon maladi ki atake l ki danje anpil. E li di, si l pa t pran bonè, li t ap mouri. Ebyen yo vin arive preskri misye de medikaman. Men nan medikaman sa yo, li gen 2 boutèy. Gen yon boutèy, se yon boutèy siwo pou misye bwè. Lòt la, se yon boutèy krèm pou pase nan po. Ebyen, boutèy siwo a, li make siwo de gerizon. Boutèy krèm nan menm, li make krèm pou lapo. Men boutèy krèm nan, li gen yon desen tèt mò ladan l. Ebyen, yo fin ba yo medikaman, epi yo ale lakay yo. Lè yo rive lakay yo, lè pou yo konsome medikaman, papa rele pitit gason an. Li di, pitit mwen, m pral kòmanse bwè medikaman yo wi. Epi, lè l rive nan 2 boutèy yo, boutèy ki gen siwo a, m di nou ankò, li make siwo de gerizon. Boutèy ki pou krèm nan pou pase nan po a, li make krèm pou lapo. Epi, misye menm, paran menm, piske li wè boutèy ki gen tèt mò a, ki gen, ki pou po a, li gen desen tèt mò ladan l, touswit li di, boutèy sa li pa ka lòt se siwo pou bwè a. Pitit gason an di, E papa, lòt boutèy la m plis kwè doktè a te di se li pou bwè wi, se lòt la ki siwo wi. O, paran fè diskisyon avèk misye. Li di non, sa w wè ki gen desen tèt mò ladann nan se li pou ki bwè. Diskisyon, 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 alafen, pitit gason an vin ba papa rezon, li di pa gen pwoblèm papa, pran desizyon pa w. Kounye a la, papa ale, li debouche boutèy ki te pou krèm nan, ki gen desen tèt mò ladann nan, li bwè yon kiyè ladann. Mezanmi, nou pa mande m koze, se di m ap di nou. Menm kote a, papa kòmanse pa byen. Papa vin gen yon tranche ki pran l. Vant li ap tranche l, vant li ap tranche l. Epi, sa rete. An demen maten, papa leve menm jan. Vant la ap tranche papa, papa prèske mouri. Alafen, lè pitit gason an wè sa, li kouri pran papa, l ale lopital ansanm avè l. Nan menm lopital la. Lè yo rive, yo ale kote doktè a. E pitit gason an di, Mezanmi doktè, vin ede m non souple. Men papa m prèske mouri wi, men se mal li pi mal wi, olye pou l ta fè mye, se mal li pi mal wi. Kounye a, doktè a di, Kote remèd ke m te ban nou yo? Yo lonje remèd la. Kounye a, doktè a di, Kiyès nan remèd yo nou te bwè? E pitit gason an di, Sa ki gen desen tèt mò a, se li papa m te bwè wi. Doktè a di, O! Boutèy sa a, depi w bwè l, se yon boutèy pwazon l ye wi. Ebyen mezanmi, menm kote doktè a fin di sa, papa gen yon sèl sezisman ki pran l. Li di, O! Gade kote m ta pral pèdi lavi m. Li di doktè mèsi, mèsi, mèsi anpil wi dòk. Epi yo pran medikaman, yo retounen lakay yo. Lè yo rive lakay yo, Li mete pitit gason an chita. Li di, Pitit mwen, ou va eskize m anpil wi, padone m pou sa ke m te fè a. Li di, M te fè yon erè ke m pa t mete w lekòl. Li di, Si m te mouri jounen jodi an la, se mwen menm ki t ap koz, pase lekòl se pi gwo bagay li ye nan sosyete a. Li di, Apre de jodi, ou p ap janm rete lakay. Ebyen touswit, li tou ale nan yon lekòl, li enskri pitit la. Epi li di, Demen si Dye vle, m ap voye w lekòl. Ebyen, medam, mesye, ou menm ki paran, pran responsablite w. Pa kite timoun yo chita lakay, voye yo lekòl, paske edikasyon se kle. Ebyen, moun ki t ap rakonte nou ti istwa sa, li pa lòt ke Don Roro Funny. M kwè n ap kwaze nan yon pwochèn videyo ankò. Mèsi.